Il a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera. Amen. C'est celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. C'est celui qui ne fait pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face de Jacob. Portes, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant. L'Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Ann di sa, l'Éternel des armées. Repete sa, legliz la. L'Éternel des armées. Voilà. Repete toujou. L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Ankò. L'Éternel des armées. Voilà le roi. Se pou l antre, pou l di sa. L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Men se roi de gloire sa nou pral lapriyè, nou pral leve l maten an. Dieu tout-puissant, Dieu roi de gloire, l'Éternel des armées, le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, l'agneau qui a été immolé. Alléluia. Amen, amen. Nou apwoche maten an devan twòn ou. N ap di klèman, langaj nou pa sifi, ekspresyon nou yo, Senyè, alelouya, yo twò fèb, vokabilè nou yo, Seyè, amèn, yo manke pwa, alelouya, langaj nou, mo nou yo, Seyè, amèn, pou n ta apwoche devan twòn nan maten an, Seyè, aprè 40 jou, legliz, kominote kretyèn, alelouya, nou fè pou la premyè fwa, amèn, alelouya, nan anviwon 23 zan egzistans legliz sa, Seyè Dye Toupwisan, Pè, nou pa gen mo, alelouya, men n ap pale kanmenm, n ap eksprime nou yon fason nou kapab, nan jan nou kapab, Seyè, n ap pale nan langaj nou ka pale, Seyè, Pè de glwa, n ap mande w silvouplè, pa refize vin resevwa remèsiman nou yo, pa refize vin resevwa adorasyon nou yo, pa refize, Seyè, vin tande ekspresyon nou yo, vokabilè nou yo, nenpòt jan sa ye, nou, alelouya, nou envoke w, nou fè apèl avèk ou nan lè sa, Pè, n ap mande w silvouplè, alelouya, nan dènye jou sa, Seyè, nan dimanch maten sa, menm jan ou te dakò pou te voye lame zanj ou yo, alelouya, vin boule wòch la, amèn, pou pèsonaj la te kapab leve soti byen vivan, daprè jan sa te ekri nan liv la, moun Bondye voye nan lachè a, li te gen pou l te mouri, alelouya, pou l te fè 3 jou, 3 nwit, e sesi è vrè, ou di menm jan Jonas te pase 3 jou, 3 nwit nan vant pwason an, alelouya, sa se yon pwofesi ki te dwe akonpli sou Jezikri, alelouya, de Nazarèt. E sètènman, Seyè, sa te rive fèt vre. Lè lè a te rive pou l te mouri, ou te mouri. Lè lè a te rive pou te resisite, alelouya, amèn, amèn, ou te resisite. E kounye a, nou pa gen dout, daprè pawòl ou, Seyè, alelouya, ou chita bò dwat Papa, ou monte, alelouya, ou pral prepare yon plas. Se sa ou di nou pandan w ap prepare plas la. Seyè, ou kontinye ap entèsede pou nou. N ap mande w maten an, si n twouve gras, alelouya, nan zye w, silvouplè, n ap mande w jete yon rega satisfezan, alelouya, sou chaken de nou. Jete, Seyè, yon rega favorab. N ap mande w souple, vin asiste nou, vin prezide, alelouya, kilt la maten an, Seyè. Nou pa gen mo, men nou santi, Seyè, fòk nou ta di w mèsi. Sèvitè a di yon senp ti mo, amèn wi, amèn, mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, sa pa sifi, Seyè. Depi ane 2024 la kòmanse, Papa Bondye m nan, gen moun ki chita la, li poko janm pran yon sewòm. Amèn. Gen moun depi ane 2024 la kòmanse a, menm yon konprime l poko janm pran. Alelouya, l poko janm pran yon enjeksyon. Seyè, gen moun pandan ane 2024 la kòmanse a, Seyè Bondye m nan, si l ale lopital, si l al Sen Nikola, se yon moun l al wè. Kòman pou n pa di w mèsi a, Seyè? Alelouya! Nou soti chak jou, nou antre, malgre jan ensekirite a ye. Men Seyè, ou pwoteje nou, paske pawòl la di, Letènèl gardera ton départ et ta kamahotamaha, et ton arrivée, du maintenant et à jamais. Seyè, sèvitè a di, jiskisi, tu nous as secourus. Anpil nan nou la, nou tout ki la, poukwa pa, kapab kriye, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi. Amèn. Tu nous as secourus. Mèsi pou sekou ke ou ban nou. Mèsi pou pwoteksyon. Mèsi, Seyè, pou lapè ke ou ban nou nan lagè ke nou ye. Nan peyi a, Seyè, se nan gè nou ye. Lagè a rive sou nou tout ki la a. Seyè, nou di w mèsi paske w pran swen nou pou nouriti ke ou ban nou. Gen moun ki panse, Seyè, nan peyi Dayiti, pa gen moun k ap viv ankò, pa gen moun k ap manje nan peyi a, pa gen moun k ap fonksyone. Men nou menm, Seyè, nou ka leve men nou pou n di, wi, Seyè, tu m'as, alelouya, ou pran swen nou. Chak jou, nou kouche, nou dòmi, nou leve. Seyè, nou, amèn, nou fè aktivite nou yo. Seyè, se pa moun non ki te pote m vin depoze m nan kil la maten an. Madanm sa k chita la, malgre plan dyab fè sou lavi l, Seyè, se pa sou branka yo pote l, men se li k mache, se li k leve maten an, li benyen. Kote moun ki leve maten an? Se yo k te benyen tèt yo. Kote moun ki leve maten an? Se li k te bwose dan l pou kont li. Kote moun ki leve maten an? Gade, gade, gade. Amèn, amèn, amèn. Amèn, wi. Amèn, amèn. Se li k te pran rad li met sou li. Alelouya. Ou pa ka rete bra kwaze. M ta renmen tande jèn gason yo k ap frape men yo, k ap di mèsi Seyè. Mèsi pou gras sa. Mèsi pou favè sa. Madan marye yo, frape men w tou. Amèn. Se pou sa m sòti, pou eksprime rekonesans ou nan karantèn nan. Ou sòti, ou monte moto. Seyè, gade jan ou dwa. Malgre sa, grandè w echape nou. Otè a di, nou gon gwo Bondye, yon Bondye kapab, men grandè Bondye a, li echape nou. Seyè, vide gras ou pandan n ap frape men nou. Seyè, vide favè w, vin kontwole, vin prezide, vin domine, vin etabli wayòm ou, vini ak rèy ou, vini Seyè ak kòtèj ou. Mande w silvouplè ke kòtèj syèl la debake nan kil la maten an. Se sa m mande nan priyè m kòm entèsesè. Senyè katakabahotelaha, riba sheketekeba, iba soudabaya, riba baba shakata, kotoko painta, iba sotoko palakata, rasonamaso, riba ba shekeketekeba, kotokotoko balababa, iba mama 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 sheke, kotoko pakala kontedia, ya onda baya, iba ba sheka, kontakata. Ke kòtèj la desann kounye a, kòtèj syèl la, nou vle lèzanj yo ap penetre espas la. Vini, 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 pran kè adoratris la, pran langaj li, kontabaya maso, ibaba sheke, inamaso tabaya, ipapapapaya, imaso namasantaka, ikatakapa. Mwen gon bagay ka pase nan kontedia hotabaya, nan kilamaten an, se yon lòt bagay. Mwen gon nyaj, mwen gon lapli ki tonbe. Gade kontinye hanama, ibaba sheketekeba, kontinye frape men w. Alelouya! O Seyè, Papa Bondye m nan, ke laglwa w. Alelouya! Menm jan Salomon te fin fè priyè a, amèn, nan tanp lan, laglwa te kouri. Kriye pou laglwa vini. N ap kriye pou glwa w aprè karantèn nan. Se pou legliz, kominote kretyèn, konnen sa ke la gloire de Dieu. Se pou sa kòmanse nan kolèj pastoral la, pou l pran gwoup dam, pou l kouvri gwoup dam, pou l kouvri, alelouya, la jenès, pou l pran les quatre cellules, pou l pran tout timoun yo, adolesan yo, menm timoun ki nan tete manman yo, se pou laglwa kouvri yo. Menm sila yo, Seyè, ki nan vant manman yo, se pou lougawou pa ka bwè san yo. Alelouya! Wi, Seyè, fè gras! Fè gras! Mèsi pou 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 gras! Tande, tout legliz la, kèlkeswa kote w ye, menm zanmi ki sou entènèt la, ou mèt kanpe avèk men w yo anlè. Ou pa bezwen di anyen. Etann men w devan pèsonaj la. Pandan ou ka kite lespri w ap pase monte. Alelouya. Ou pa bezwen leve men an twò wo, men fè l konsa, jan m fè a. Epi koube tèt ou. Paske m santi, aprè karantèn sa, kisa k rele transfòmasyon, ou dwe konnen l. Ou fè anpil efò pou te viv dwat, ou pa t kapab. Aprè karantèn nan, se pou gen dè milye dè zòm, dè jèn gason ki rayi peche nan tout dimansyon. Sa se priyè mwen. Se pou gen madan marye, Seyè, ki te marye pa t ka anfante kòm entèsesè. Aprè karantèn nan, se pou gen anpil fanm marye ki gen mari yo, se pou yo anfante. Se pou yo kòmanse ap krache. Alelouya. Se pou yo kòmanse di mwa sa m pa wè l. Lòt mwa yo pa wè l tou 3 mwa. Pou y al fè tès. Pou tès la di sètènman. Amèn. Yo, amèn, yo an gwosès. Senyè, se pou gen moun dyab te kenbe maryaj yo aprè karantèn sa. Se pou gen moun ki fiyanse. Se pou gen moun ki marye. O non pwisan de Jezikri de Nazarèt. Senyè, depi se obstak ki te kanpe, ki te la, kont legliz la. Alelouya. Sou nenpòt fòm li te kanpe a. Pandan legliz la kanpe ak men nan lè, y ap ba w glwa. Fòterès sa yo nou deklare se pou yo ranvèse. Vye rezonman k ap fèt, planifikasyon k ap fèt an katimini, tout rezo k ap, amèn, k ap atake, ki kanpe pou opoze pou legliz kominote kretyèn pa janm legliz. Mwen ak tout lame zanj Bondye yo, de konsè ak tout kolaboratè m yo, mwen kanpe, alelouya, e mwen atake fòterès sa yo, yo dwe ranvèse o non pwisan de Jezi Kris. Seyè, legliz pa yon pati politik. Se sa k fè, Seyè, ou rele legliz la asosyasyon dè frè. Se kote, Seyè, nou pataje menm fwa, nou gen menm bi, nou gen menm objektif. Men lè n gade nan mitan nou, nou chak gon rèv diferan. Nou chak gon vizyon diferan. Nou chak gon bagay nan tèt nou ki diferan pa rapò ak lòt. Sa fè, Seyè, gen bagay ki rive k fè m kriye, epi l fè yon lòt rejwi. Sa pa dwe konsa anndan legliz la. Kòman sa k fè m kriye a, li fè yon lòt frè rejwi a? E Bib la di, si youn ap kriye, soufri, kriye ak yo. Seyè, se pou tout sa ki fè m kriye, fè legliz la mal. Se pou tout sa ki fè m byen, fè legliz la byen. Gen moun, Seyè, malgre l legliz, men lè l aprann yon frè fè siksè, li santi l tris, kè l pa kontan, paske l pa t swete siksè. Legliz se kote moun vin fè siksè. Legliz se kote moun vini pou reyisi. Legliz la, Seyè, se kote w rele moun pou moun ki pa t anyen vin kèlkechoz. Paske pa dwe gen endijan nan mitan nou. Seyè, mwen livre 100% dimanch maten sa, kilt sa, kòm yon kilt ekstraòdinè, kòm yon kilt ki ranpli ak tout kalite de gras e de benediksyon. Menm jan nan, alelouya, nan Efezyen, sèvitè a di, Béni soit le Dieu de paix qui nous a bénis, alléluia, en Jésus-Christ, toutes sortes de bénédictions dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Mwen monte nan lye selès la. Tout benediksyon ki te kache, ki te kwoke, ki te, amèn, ki te sispann, ki pa t janm ka desann legliz kominote kretyèn kòm entèsesè, mwen pase monte sou do Jezi, m al rache yo e m desann avèk yo, m pote yo pou legliz la. Alelouya! Se pou moun ki bezwen, moun ki swaf yo, se pou swaf yo pase. O non de Jezi. E nou siyen, amèn, dè gerizon, dè deblokaj. Alelouya pou chak kouch. Gade, pran yon minit pou fè sa, aklame le Senyè. Pran swen. Pandan yon minit, pran yon minit. Pran san w. Pran san w. Frape men w toujou. Yon minit poko pase. Wi. Ou pa bezwen di anyen, sèlman frape men w. Sa gon pli siyifikasyon. Sa vle di kèlke choz. A, ou la toujou. Frape men w. Malgre vye sonj ou te fè nan semèn nan, frape men w. Malgre konplo dyab t ap fè pou pa t parèt fèt la apèn sa, ou wè l, frape men w. Ou te ka pa gen kòb pou te bay, men ou ka frape men w. Aklame le Senyè. Bay sa kòm sakrifis pandan yon minit. Pla, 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 pla. Ke le Senyè konprann sa w fè a. O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya.